Fè diskisyon pa menm di w bonswa menm. Bonsoir William chéri de tout cœur. Bonswa Caroline. Wi. Wi. Oh shit. Kiyès sa pran m maten sa la? Piga Johanna non. Ale. Ale. Oh, chérie. Ou leve? Kiyès sa? Te pale telefòn nan t ap sone ki leve m. Kiyès sa? Johanna. Kiyès ki Johanna, William? Johanna? Ah, m pa konnen. Ou pa konnen epi nan jis telefòn ou, ou pran m pou makak? Ah, chérie, retounen, retounen dòmi ankò. Lè w leve w a ban m jwèt la. M retounen dòmi ankò? Wi, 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 wi. William! M ap pale avè w! Ah, sa w pa di m ankò, Caroline? Gason kounya yo. Hello? Alo, Johanna chérie. Wi, baby. Ah, bebe, ou manke fè sa, ou manke ou fè sa, yo sot kenbe m la. M fèk sot tèks, m fèk sot tèks ou epi w retounen rele m ankò. Poukisa? Relasyon m bezwen kraze? Apèn, apèn, apèn sot, apèn sot ekri w la, ou konprann, epi lè m antre nan douch la, la m al fè yon ti benyen la, ou rele m. Se madanm nan m manke pran telefòn nan la. Se lè m tande telefòn nan ap sone, m kouri ap, m kouri soti. Sorry cheri, sorry, sorry, m pap kite sa rive ankò. Ok, ok, ok. Cheri, ban m yon, ban m yon 15 minit la, ok? Madanm mwen, madanm mwen fèk se, genlè fèk sot leve la. M ap rele w aprè, ok? Dakò cheri, m ap tann ou. Ok, I love you, baby. Bye bye. Alright. Wi. Cheri, kisa w ap di a? Ou pa di m kiyès kiyès Joana non. Joana. Se jis yon zanmi cheri. Yon zanmi? Ok. Kòman m fè konn tout zanmi w yo, m pa ka konn zanmi sa? Paske, paske, mon cheri, m poko prezante w li. Se sa. Li nouvo, li poko konnen tout zanmi w yo? Talè, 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 talè. Sa w gen la, sa w gen la pou pou William, ban m telefòn. Joana ki rele w. William, ban m telefòn nan. Ok, paske m gen randevou avè l. Talè w di m ou se yon zanmi epi kounye a w gen randevou avè l. Wi, se yon zanmi, m gen randevou avè l jodi a, m pa di w sa deja? Non, ou pa di m sa. E Uber w ye? Kòman se Uber m ye a? Ban m telefòn nan, ban m pran apèl la. Ban m pran apèl la! Talè, sekretè m ou ye pou pran apèl la. Se pa menm sekretè w, madanm ou ye wi, William. Talè, sa se yon biwo l ye la, talè, m pa konprann ou, talè, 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 sa w bay la, m pa konprann ou. William e madanm ou m ye, m gen dwa sa. Dwa kisa? Dwa telefòn nan, se ou k achte l? Se ou ki se William ban m rele, ban m rele Joana. Poukisa? Se zanmi w? On nouvo zanmi w genyen? Pou rele Joana. Se zanmi w ka zanmi m tou, pa vre? Jiska jis m poko fè prezantasyon, l poko ka zanmi w. William ban m ban m telefòn nan. Kòman m pran telefòn nan? On telefòn pou mwen, m achte l ak kòb mwen, m pran telefòn pou mwen, pou pran pou mwen. Talè, ou wè sa se yon lang biwo la, sa se yon chanm li ye la wi. Mwen di w sa, e madanm ou m ye, e madanm ou m ye. Talè, m pa konprann madanm mwen, ok. Mwen sou madanm ou pa sekretè m. Se pa mwen pou m sekretè w, e madanm ou m ye. Ok, si telefòn ou ap sone la, m pa gen dwa pou pran l. Of course ou gen dwa pou pran l. Ah, jis, ok, konnya ou ban m dwa, but mwen jiska prezan m poko ba w dwa sa, ok. William. Talè, Ou konnen m pa ka fè kòlè. Ou pa ka fè kòlè, men m pa sou fè kòlè pou nou granm maten an la. William. Konprann, m fèk sot leve la, ok. M fèk sot leve, m poko manje, epi an. Jodi a fò m konn kiyès ki Joana sa mwen menm. Fò m konn kiyès ki Joana sa. M di w kiyès li ye deja, m di w kiyès li ye deja. A kisa w figi m sanble? Gade m byen William, gade m. Ou wè m sanble yon makak? Ah cheri, jiska maten an sèl fig mi an ou manje. Sèl fig mi an, sa ou fè bouch ou di la? Sèl fig mi an ou manke paske jan wap aji a sanble ou. Tande, m pa konn kote w pale la, sa vle di poutèt Joana ou pale avè m konsa, sèl fig mi an manke ou sanble yon makak? Kòman poutèt Joana? On moun rele m bagay sa, talè, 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 ey, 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 pa, pa, pa pran telefòn, pa pran telefòn, ok? Kontwole w, kontwole w. Ou menm tou fò kontwole w. Ou menm tou fò kontwole w. M kontwole m. Gade m kontwole m. William pa nan tenten, degaje w. Talè wap sòti tou, wap sòti tou. On move rèv ou fè m. M pa di w sa, m pa di w sa yè swa? Non William. M pa di w sa yè swa? Non William. Bon yè swa ou kouche la, m di w konsa m ap sòti demen se te granm bonè kounye a w di konsa m pa di w sa? Menm si w tap sakaje m William, mwen konnen lè ou di m on bagay ok. Non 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 non, m tap sakaje w yè swa se vre but genlè sa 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 se pa nwit ok. Ale. Cheri, jan m di w la, e m gon. M pran kle yo. Mawon mawon ki sa w sòti. Ah, cheri, ou pran kle yo, cheri. Mawon de ouvè. Gen ouvè nan. Ou wè bay manti. Kot Joana te pral depoze a? Oh, nan Uber, ou pa konn pandan w nan Uber a, ou ka just pase pran moun nan, apre sa ou fè Uber a tann ou pandan yon 5 minit, apre sa ou al avè l. Se nòmal pou fanm ou, se nòmal pou depanse lajan pou al fè Uber. Se nòmal pou fanm mwen. Non, non, men si w pran kle a, cheri, ok, sa se machin ou. William, ou pap sòti. William, ou pap sòti. M fin pale, ou pap sòti. Ou pap sòti. Se pa lòt fanm m pral, se pa lòt fanm m pral. Sa pa gade m William, ou pap sòti jodi a. Se yon sèvis m pral rann. Talè, e sè w, e kouzin ou? On zanmi. Ou pa konn pou rann, pou fò te toujou rann zanmi yon sèvis. Pran konn zanmi w yo William, ou pap. Ebyen m di w sa deja, m ap prezante w Lili, kot pwoblèm nan? Talè, m pa konn kot pwoblèm nan. W ap prezante m Lili jodi a, w ap prezante m Lili jodi a. Ok, jodi a, demen, ok. Mwen pral avè w pou m konn kiyès ki Joana sa. Li pral avè m, li pral avè m. Uber a, oh, oh, ou pran kle machin, ou pran kle machin mwen, se yon Uber m ap fè, ou pa ka nan al avè m, m ap depanse twòp kòb kounya. Rele Joana, rele Joana. Se pa pou veso, se pou Joana, kounya se pa pou. Rele Joana. Kisa? Poukisa? Poukisa la? Pou mwen si se zanmi w li ye vre William. Of course se zanmi m li ye. Anben rele pou mwen. Of course se zanmi m li ye. Li gentan rele m defwa ok. Kalme w, kalme w ok. Pou sa m pral kalme m la? Kalme w, kalme w ok. Zanmi m, zanmi m li ye. Granm maten an la, so kisa, kisa, kisa w fè, kisa w fè pou manje la? Ou pa t ap ri m? M pral boule plim dwèt mwen pou ou mwen menm. Poukisa la? M pral boule plim dwèt mwen pou ou. Se pa madanm ou m ye? Rele Joana la fè manje ba ou. Rele Joana la fè manje ba ou. Se pa ak Joana m ap viv. 7. Pa gen anyen la vre. Sèl ti moso pen an. Tout bon pou mwen kap vre. Pase nan tenten. Gason. Pa gen anyen nan frijidè a. Ou nan lal wap fè makèt la. Cheri wap fè manje jodi a vre? Gen fanm deyò epi kounya la ou panse m pral leve nan fè manje pou ou byen bonè? Kote wè fanm deyò a? Jis paske yon telefòn sone. Ou nan telefòn, ou pa bay telefòn sa toujou cheri. Sa k pral fè la? Sa w panse, sa w panse lè m sot si la? Sa fon spaghetti oubyen sa li ye a? M pa pral boule plim dwèt mwen pou ou, m di w sa deja. Wa fè manje pou manje. M fini. N ap fè manje, epa m ap fè manje, ou konprann? M byen konn yon grangou tou. W ap achte ba m manje. Ok, w ap achte bagay pou mwen tou. Sa w di? Fè Joana achte pou mwen. Ah, why Joana? Sa moun pral bay? Tout Joana, Joana. Konn sa w pase tout jounen an Joana? Hein? Antouka cheri, son moso pen, bon, moso pen an tou bèl, tou di menm, kounya se sa m ap manje. Vrèman. Si se pou mwen mesye yè swa, petèt, petèt, m ka eseye men, m pa pwomèt ou. Eseye, non fò eseye kanmenm. Sa w, kisa w prevwa fè? Kisa w vle m pote? Al chèche fredi. Ah, fredi. Ok, m ap prete l pou ou. M p ap rete non. Pa mize non. M ap tounen cheri, m ap tounen, pa okipe w.